Bonjou tout moun, bonjou, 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 kòman nou ye? Jodi a se premye oktòb 2024. Sa fè m vrèman plezi pou n kapab pale ansanm avèk piblik lan. Non pa m se pastè Jean David Desroses. Mwen se kòdonatè nasyonal MONAPH. MONAPH ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. Jodi a, nou vin fè videyo sa a pou nou di aba diskriminasyon! Aba diskriminasyon! Aba diskriminasyon! N ap leve chapo nou byen wo devan tout òganizasyon dwa moun yo, pa egzanp POHDH, OCNH, Central Lévesque, FJKL, Sa vle di ke moun, tout òganizasyon de baz sa yo k ap defann dwa moun anndan peyi Dayiti. Jodi an, nou kontan anpil pou nou tande nan zòrèy nou kote ke yo voye yon dokiman diskriminatwa devan CEP an. Se kesyon pa m sa, poukisa ke yo toujou ekskli moun andikape yo nan tout sa y ap fè anndan peyi Dayiti? Tandiske Nou menm nan ki reprezante plis ke 2 a 3 milyon moun andikape anndan peyi Dayiti, yo sipoze konnen ke sektè moun andikape yo se yon sektè ki vrèman enpòtan anndan peyi an. Òganizasyon dwa moun yo k ap fè travay yo anndan peyi an, nou bat bravo pou yo, bravo, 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 E nou menm moun andikape yo, fòk nou mete tèt nou ansanm, jan ke nou fè l anndan MONAPH. MONAPH ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. Jan nou di nou, MONAPH ateri nan tout 10 depatman peyi an, avèk 433 òganizasyon. Se yon gwo batay ke l ye kont gouvèneman ayisyen an. Paske fòk gouvèneman ayisyen an valorize dwa moun andikape yo, paske nou se moun menm jan avèk tout moun. Nou toujou di sa, se sèlman lè gen 3 desanm ki reprezante dat pou n selebre jounen 3 desanm ki se mouvman jounen moun andikape, se lè sa a y ap site nan radyo, o se jounen moun andikape yo, se jounen moun kokobe yo. Men poukisa yo pa janm vle valorize Sektè sa a, se yon sektè kote ke nou menm antanke moun andikape, nou gen dwa menm jan avèk tout moun. Jodi an, ann pran desten nou an men. Nou gen yon sekretè deta a lentegrasyon dè pèsòn andikape, mesye Génard Joseph, pran responsablite w. Met kanson nan tay ou pou n kapab wè ke kòman pou sektè moun andikape yo kapab reprezante anndan CEP an. Sonje m te di sa deja, nou te gen yon moun andikape anndan CEP a kòm konseye, ki se Mèt Louis Alex Noël. Jodi an la a, yo ekskli nou, yo voye nou jete. Jodi an, sektè andikape an, yo di ke s on sektè ki nil anndan sosyete an. S on sektè yo trete nou de kokobe. S on sektè yo trete nou de lese pou kont. Men nou menm k ap defann sektè dwa moun andikape yo, kòm òganizasyon, Nou di bravo pou nou menm. Nou renmen nòt sa a ke nou voye bay CEP a, yon dokiman diskriminatwa. Paske anpil sektè yo rejte, se paske yo di moun sa yo se moun ki pa gen dwa. E nou menm nou rekonèt dwa nou. Wi, Konvansyon 29 mas lan, ki vote nan l'ONU, fè konnen ke nou menm, se kota a moun andikape yo, fòk yo dwe respekte. Nou gen dwa a travay, nou gen dwa pou n al lekòl, nou gen dwa pou nou vote, nou gen dwa pou nou prezidan, nou gen dwa pou nou kazèk, azèk, majistra, delege, depite, senatè. Fòk nou leve kanpe, moun andikape yo. Fòk nou defann dwa nou. Paske nou se moun menm jan avèk tout moun. Nou remèsye tout sila yo k ap gade videyo sa maten an. N a ekskize m si m an ti jan m pale twò wo paske paske sa toujou nwi lespri m lè m tande ke yo toujou ap ekskli moun andikape yo anndan sosyete an. Mwen menm m s on avèg. Lè yo pale mal de moun andikape, sa fristre m. Lè yo rejte nou nan sosyete an, li fè m mal. Paske m s on andikape, m s on avèg. Men lè yo pale de moun andikape, y ap ramne moun andikape yo pou nou mete tèt ansanm, sa fè m byen. Mwen kontan. Se sa k fè nou menm 433 òganizasyon ki nan tout 10 depatman peyi an, nou met tèt ansanm pou nou avanse, pou nou pwogrese. Fòk Leta a konnen ke nou egziste. Nou di aba diskriminasyon! Aba diskriminasyon! Aba diskriminasyon! Mèsi anpil ou menm ki t ap gade videyo sa a. Pataje l nan tout gwoup pou nou silvouplè. Fè l fè viral rezo an. nasyonal e entènasyonal. I'm talking to you who listening and watching my video. Please share my video to others, and other people will be able to see what we are talking against discrimination in Haiti, where the Haitian government had threw this sector away from the society. And we know that we are a sector very important in this society. We have to be inside of the power as the others. Thank you so much. Se Pastè Jean David Desroses. Nimewo m se 31 08 64 66. 31 08 64 66. Plis 509 31 08 64 66. WhatsApp me, send me a text message. 3108 6466. Plus 509 3108 6466. Share my videos to others. It will be a blessing for the handicaps in Haiti. Thank you so much. Pataje videyo a. Se Pastè Jean David Desroses, kowòdonatè nasyonal MONAPH, ki se Mouvman Nasyonal pou Lavansman dè Pèsòn Andikape. Mèsi anpil. Bondye beni w. Bye bye.